Tada w rete se ban m bil, m ap peye, ban m bil, m ap peye, ban m bil. Ay, kèt mesye. E maten m ap pede mache la mesye. Kèt. Ay, m pa jwenn yon grenn nan wout la menm non men. E jounen m pa ka pase l blanch konsa non. Kèt mesye, sa bay pwoblèm anpil menn. Ay di m ta jwenn yon grenn k ap pase kanmenm, men m poko jwenn yon grenn menm, ni youn menm ta pase jounen sa menn. Mezanmi. E jounen ap lèd nan menm la wi menn. Si m te jwenn yon grenn ti visitè, menm ke l ta ban m bil se vre menn. M pa t ap nwi a bil la, m t ap oblije asepte l. E bil la pa depase pòch mwen sèlman menn. Ay, bay pwoblèm anpil wi menn, twòp pwoblèm menn. Bon, a bon pandan sa men yon bèl ti trap nan anba la tou wi. Bèl ti bon m pral eseye m ka kanpe l. M pral jere may la la pou m wè bagay sa yo, m ap gade m wè. Bonswa bèl ti pitit ou anfòm? Bonswa, ou anfòm Kaido? Bon, m pap ba w manti non, lè ou ka, si w ap byen remake, ou ka gade ou wè m, ou wè m la lontan, ou konprann? Men depi maten m ap mache la bagay sa, ou konprann? Sa vle di, m chèche yon grenn, ou konprann non? Sa vle di, se pou sa m la bagay sa, paske depi maten m ap chèche, m poko janm ka jwenn jiska mentnan. E m wè se yon bèl ti pitit k ap vin anba bagay sa. M wè enterese m anpil, ou konprann non? Paske jiska mentnan, m te bezwen w pou pase yon jounen. Men konsa tou, se ke li posib ou te ka vin mennaj mwen tou. M pa nwi ak sa, ou konprann? Paske mwen menm pou lari a m ye mwen, m pa nwi. Granmoun sa w ap chèche la? Yon bèl ti pitit m bezwen tankou w bagay sa yo. E mwen menm m pa enkyè avèk bil. M pa gen pwoblèm avèk bil mwen menm. Ou pa gen pwoblèm ak bil? Non. Men se yon moun konsa m t ap chèche, yon moun ki bezwen bil. M mèt ba w bil. Ou mèt ban m bil, m pa nwi. M bezwen yon moun ki pou achte yon kay pou mwen. Bilding yo wi, pa ti bagay, ti kay bagay yo non. Bèl ti kay, ti kay bèl. Epi tou m bezwen yon moun ki pou achte yon telefòn pou mwen, dènye mak. M bezwen yon moun ki pou achte yon machin pou mwen. Aprè, m bezwen yon moun ki pou mennen m nan ti peyi èg la. Ou konn ti peyi èg la? Etazini. Epi tou, ti bagay ki pi minim yo, m bezwen yon moun ki pou mennen m nan estidyo chak 2 jou pou m al fè cheve m, pou m al fè zong mwen. Tout sa yo? Oh. Ah cheri, m p ap ba w manti. Bil sa w genyen an la, se sèlman di al ka retire l. Ou konprann? Pou sa pase ti pitit, mèsi anpil pou pase w te kanpe, te mèt ale, te mèt ale, silvouplè, te mèt ale. Ou konprann? Te mèt ale. Mawozo, m konnen nèg la e te la l t ap vin ban m bagay yo ban mwen. Mesye, m konnen m ap kanpe demwazèl la, m panse li pral ban m yon bil, tankou li pral di li bezwen yon sandal, li bezwen yon tenis oubyen yon grenn bagay, l ap vin di m kay bagay sa wa mezanmi, ha. M te pase jounen an blanch.